moun k ap pale, moun di, de moun ki te renmen avè w, yo vin, yo al lakay ou. Yo chita a paran w, w al lakay yo, chita a paran yo, manje sou menm tab avè yo, epi y ap ouvè bouch yo nan entèvyou pou yo di ke yo pa t renmen avè w, jis pou kisa w konnen? Paske yo wè petèt ke ou pa nan menm ran sosyal avè yo, ou pa, fò whatever reason nan, m pa konnen ki rezon, pou ki nenpòt rezon ki te dèyè sa, sa l te ye a. Pa kite sa jete w, wi l ap fè w kriye. Paske mwen menm, mwen, je suis quelqu'un, quand j'aime quelqu'un, j'aime avec mon cœur. M pa janm renmen avèk tèt. M pa moun ki renmen ak tèt, mwen renmen pasyoneman. Menm jan m fè mizik pasyoneman, m renmen tout sa m ap fè nan vi mwen fè l pasyoneman. E a moman ke m t ap fè l la, èske se pa t yon erè l te ye? Petèt li se t yon erè, men se menm moun sa ki te pi cho pran telefòn, ap montre m, malgre manadjè m te fè m siyen papye ke m pa gen dwa janm di a kiyès m ap sòti wi, ok. Moun nan pran nan videyo, fè videyo ap fè w konnen ke ou se mennaj ou se mennaj li, epi apre li ankò avèk bouch li, k ap ouvè bouch li, ap di w li pa t avè w. Sa brile, men èske sa fè m anpeche m avanse? Non, byen okontrè. Sa sèvi m zepon. Mwen menm m di s on kòk gagè m ye. Tout sa w fè m pou blese m, pou fè m ret atè a, se li. Mwen m toujou di moun sa, si w pa ta renmen m avanse, pito, si w pa renmen m avanse, ok, cheri m geri, Akim, m geri. Si w pa ta renmen m avanse, pito ou di bagay de byen sèlman. Sèlman de mwen. Depi w pran letan w ap detwi m ak pawòl nan bouch ou, tout wòch w ap voye ban mwen, lè w tounen tèt ou ap wè m bat yon gwo kay avè l. Si w konnen m manti al gade dènye videyo m nan. Se konsa m ye. M se konsa m fèt, mwen fèt pou sa. Mwen fèt pou lè ou voye pil sitwon ban mwen, gade m vire to, vire kò m, m pran dlo, m mete dlo, m mete yon ti sik, m fè yon limonad. Se pou sa m fèt. Se yon fanm konba m ye. Ok? Se yon fanm konba m ye. Mwen gen 29 ans Melosa chérie. J'ai 29 ans. Ok? Se yon fanm konba m ye, anyen, anyen, anyen pa ka mete m atè. Depi ou panse nan tèt pa w, w ap vin pale m mal, w ap vin joure m, w ap di m betiz sou rezo sosyo, w ap di de bagay ke w pa konnen ki verite sou mwen, ou pran tan w, w ap kreye de bagay pou jiska pou kapab kraze imaj mwen, se lè sa w ap konstwi m. Paske mwen menm tout ma vi, m pa janm jwenn anyen gratis, kado. Tout sa w wè m genyen nan lavi m, mwen konbat pou yo. Menm jan Jisès la, si m te ret lakay mwen, m te deside m pa al nan Jisès la, kiyès ki t ap konnen m jounen jodi a? M t ap toujou chante nan legliz advantis Pègam nan, epi vwala, pa gen moun ki t ap rekonèt mwen. Se menm jan m al Gwadloup, lè m pral Gwadloup avèk Reyal Louis, sa vre, Reyal te vin chèche mwen, san lajan, san anyen, li pran m, li ale avè m Gwadloup, oke. Lè m rive Gwadloup, j'avais que ma voix. M pa t gen pwofesè de chan, m pa t gen doktè, j'avais personne, j'avais que ma voix. Men m te konnen se nan konba m prale, m al goumen. Se menm jan, yon moun ki te di m konsa, oh, il n'est pas nécessaire, j'aime bien la vidéo, j'aime la chanson, mais je trouve que c'était pas nécessaire de mentionner le type, whatever, whatever. Ou pa t sipoze tounen avèk istwa tip la nan videyo a. Je vais vous répondre aujourd'hui même, je vais vous dire ça. Moi-même, je chante ma vie. Je chante ma vie, je chante mon quotidien. Tout ce que je chante, tout ce que je chante, c'est ma vie, c'est mon histoire. Alò, se mikwo a m genyen kòm zam, se konsa m ka reponn. Lè ou menm ou monte w al nan entèvyou, ou tonbe site non m, w ap sal non m, w ap bay manti sou mwen pou ka tèni repitasyon mwen, ou panse ke m pral pran mikwo pou m al pale de ou tou? Non, je ne peux pas faire ça parce que j'ai une vie, j'ai mon micro. Je peux utiliser mon micro et c'est ça que je fais maintenant. Je suis en train d'utiliser mon histoire pour inspirer les autres. Ou konprann? M p ap janm, sa p ap deranje m ke on moun ou deside du jour au lendemain w al pran radyo pou w ap bat pou tèni repitasyon m. Sa pa ka deranje m, paske mwen konn verite m, je vis ma vérité. M ap viv verite m. M ap viv lavi m. Al gade videyo a, al gade videyo a, paske m konnen anpil nan nou t ap tann ke m te bay yon repons. La réponse est donnée. Èske ou te renmen ak Anie Alerte? Men se la m ap rive! Èske m te renmen avèk Annie? Pa egzakteman. Èske nou te gen yon fling? Wi. Èske nou te gen yon, èske nou te ansanm a yon moman done? Wi, nou te ansanm a yon moman done. Men, Vrèman? Nou pa t renmen ofisyèlman, kòmsi m ta di w ke nou te mennaj ap kenbe men nan lamen. Èske w konprann sa m vle di w la? Nou t ap stike sèlman? Nou te ansanm. Sa vle di kèt men, mezanmi, nou t ap vire. Nou t ap vire ansanm, ok. Qu'est-ce que ça veut dire, vire? Te gen anpil pasyon. Te gen anpil pasyon. Talè, talè, Mika. Ou di nou t ap vire. Qu'est-ce que ça veut dire vire? Bon, se pa Ou se yon jèn gason, Annie se yon jèn fanm. Bon laj ou vle ou pa ka nan vire avèk on moun. Si w anvi, si w renmen avèk on moun, ou renmen avè l, si w pa renmen avè l, ou pa renmen avè l. W ap di m oui, un petit peu, pas trop, un peu, voilà, je ne sais pas, oui, on est passé par, non! Ou te renmen avè l, oubyen w pa t renmen avè l. Se te yon, ou te gen yon relasyon avè l, yon relasyon seryèz, oubyen w pa t gen relasyon avè l, a laj sa se youn ou lòt. Se te yon relasyon seryezman inofisyèl. Gad sa! Mika pa fè m sa. Se yon relasyon Mika pa fè m sa. Seryezman non ofisyèl. Sa sèlman m ka di, se yon relasyon seryezman non ofisyèl, men ki te pwofesyonèl an menm tan. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de lè n ap gad videyo sa. Jan nou tout ka wè l la, gon videyo k ap fè la une sur tous les réseaux. Kote ke gen yon mòso nan yon entèvyou ke m te fè avèk yon blòg ki rele Views Show. E se yon mòso nan entèvyou a ki soti, men se pa tout entèvyou an ki soti. Men nan ti mòso sa ki soti, se yon imaj de yon Mika trè denigran, trè awogan e avèk anpil mank de respè anvè yon moun ke li apresye anpil, ki se yon atis ke nou tout renmen e ke mwen menm pèsonèlman m gen anpil estim pou li, ki se Anie Alerte. E se domaj ke mòso sa ki soti a pa fè Anie jistis ditou. Li pa fè relasyon ke m te gen avèk Anie an jistis non plis. E mwen panse ke mwen mal jere sa. Mwen dezole, mwen konnen ke sa ofanse anpil nan nou. Men mwen ankouraje nou tout al gade tout entèvyou an pou ke nou ka konprann mye kontèks lan. Mwen panse ke gen anpil bagay de pozitif ke m ap di de Anie nan entèvyou a. Men de anpil lòt bagay tou, paske entèvyou an dire 1 è edmi tan, nou pa, m pa sèlman pale de Anie, sèlman 5 minit nan entèvyou a m pale de Anie. Men tout rès lan se de yon pakèt lòt sijè ke mwen ankouraje tout moun al gade. Ankò yon fwa, mwen vrèman dezole. Devan la jante féminine, je me baisse très bas. Mwen retire chapo m. Ankò yon fwa m ap di Anie, mwen vrèman dezole. Anie, ou pa merite sa. E mwen vrèman sorry si m fè w mal. Ok guys, I love you. Take care. On moun panse ou ka dekouraje m, ou pa ka dekouraje m. Mwen son moun, son fanm batant mwen ye, m son fanm, son fanm konba m ye, son konbatant mwen ye, ou pa ka dekouraje m. Alò ou konprann on timoun ki kòmanse depi a 14 ans, ok, j'avais 14 ans. Lè m deside al nan Digicel Stars, j'avais que 14 ans. On timoun 14 ans ki deside kite lakay li, k al nan konkou san paran l pa konnen, ok, san l pa konnen kote l ap jwenn kòb pou l vote tèt li, ki deside k al nan konkou, ki pou vin moun sa li ye jodi a, ou panse ke ti sa w ap di ka dekouraje m? Non, non. Je vais te laisser parler parce que c'est tout ce que tu sais faire. Tu sais faire ça, moi je sais chanter. Quand tu parles, moi je chante. C'est notre, c'est, là c'est ma différence. Se sa k fè diferans. Ou konprann? Se sa k fè diferans mwen. Ou al, ou pran bouch ou pou pale, ou pran bouch ou pou kraze repitasyon. Mwen menm mwen pran mizik mwen pou m enspire lèzot. Je prends ma chanson, mon histoire pour inspirer les autres, pou m ede on lòt moun konnen, menm ke w soti nan on fanmi ki ba, jan yo di l la, malgre pou mwen pa gen kenn moun ki ba, paske nou tout n ap mouri. Èske kounye a m pa respekte moun k al lekòl? Wi, j'ai beaucoup de respect. M respekte moun k al lekòl, m respekte moun ki fè de efò avèk lavi yo. Men on moun ka panse kòmsi w ka itilize istwa m, pase m pou desann mwen, je suis désolée pour vous, ça ne va pas marcher. Parce que moi, j'ai ma vie, je me connais, je connais Annie Alerte, je vis Annie Alerte, je suis Annie Alerte. Tu peux pas me dire, ou pa ka, ou pa ka, tu peux pas oser me dire, ou pa ka oze vin di m kijan pou m viv Annie Alerte. Ok? Paske se lavi m, se mwa, se mwa an swa. So vwala. Ou imajine yon timoun a 14 an k al nan Digicel Stars. J'avais personne à cette époque. J'avais pas de manager, j'avais pas de sponsor, j'avais personne. J'avais que moi et ma voix, mon innocence. Se sa sèlman m te gen. Mwen te gen inosans mwen, vwa mwen, avèk ti vizaj mwen, ti vizaj inosan m nan. That's all I had. Mwen leve an 2008, m al nan konkou Digicel Stars. Mwen sot nan Digicel Stars, mwen fin, mwen bon nan Petyonvil, yo voye m ale paske m pa t gen lajan pou m vote tèt mwen. So, kounye an, Valery Marcel, se yon moun ke m p ap janm bliye, Valery Marcel deside pou l rekrite m, fè m vin nan Digicel Stars ankò, epi kounye an m vin pami 10 gran finalis Ayiti yo. Timoun, lè m nan Digicel Stars, m te oblije kanpe. M te oblije kanpe al chèche vòt. M te oblije kanpe al chante nan bis, ou wè bis k ap fè Kwadèboukè, Pòtoprens yo. Se sa m te konn fè pou m gen grenn vòt mwen an. Monte, m leve maten, 6 zè di maten, leve kite kabann mwen. Monte bis Kwadèboukè. Bonjou tout moun, non pa m se Anie Alerte. M patisipe nan konkou k rele Digicel Stars. Tanpri vote pou mwen, nimewo m se 1300. M pa gen dwa janm bliye fraz sa a. Ou wè fraz sa a, se yon fraz ki fè m, ki konstwi m jodi a. ou pa ka detwi m. Tu peux pas me détruire, je suis désolée. Sa w ap eseye fè a, li pa ka, li pa ka pase sou mwen. Paske m s on moun ki goumen pou m vini moun mwen ye jodi a. Lè m al nan yon bis, ok, lè m al nan yon bis, m di bonswa, non pa m se Anie Alerte. Moun kòmanse vote pou mwen. Se pa tout moun ki pran telefòn yo menm kote ak kòmanse vote pou yo. Non. Gen de moun ki di w, oh pou nou ka vote pou w fè yon ti chante pou mwen. M te konn chante nan bis yo. M te konn pran le tan, le soin, mwen chante, ok, mwen fin chante epi m di, pa bliye non mezanmi, vote m nan 1300. Sa se premye kote pou ta wè ke mwen menm, m pa yon moun w ap ka mete atè fasil. M pa di, m pa di lavi, paske tout moun la pou viv, pou mouri. M pa di kò m p ap mouri non, men pèsonn pa ka touye nanm mwen. Paske m te fèt pou m konbat, m fèt pou m goumen, m ap fè vi m, m ap goumen, ou p ap ka jete m. Ou konprann? So kounye an, lè m fin rive nan, nan, gon kote nan, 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 nan Digicel Stars, vòt, vòt bis yo, vòt machin yo pa ka itil mwen ankò. Kounye a m oblije jwenn yon sponsò. M soti yon kote ki rele Dèlma, pa vre? M konnen gon meri nan zòn nan. M di m pral mande mè Dèlma a pou sponsorize m, paske mwen m bezwen avanse nan Digicel Stars, c'est mon rêve, j'ai un rêve. Maintenant je dois aller demander sponsor. E de regrettable mémoire, paske Patchouko apèn mouri, e mwen sa vrèman te atriste m lè m aprann ke Patchouko mouri. Lè m rive nan meri Dèlma, moun yo pa kite m pase al wè Wilson Jeudi menm jou a. Timoun chak jou. Chak jou m ale nan meri a, E moun k ap jere lakou a fè m chante pou li. Moun k ap jere baryè yo fè m chante. Si se manti m ap bay nenpòt moun k ap travay nan meri an ka vin di sa. Mwen chante pou tout depatman nan meri a avan m resi jwenn yon chans. E se pa yo non ki ban m chans lan. Se mwen mande yon moun anndan mwen di l silvouplè, lè majistra a vini, ki kote majistra a konn chita? Yo montre m biwo a, m ale kote majistra a konn chita a, m chita dèyè pòt la, m di m ap chita la, m ap chante la tout jounen jiskaske majistra a tande vwa m la ban m yon chans. Paske pèsonn pa t janm pale a majistra a pou mwen vre. So kounye an, nan chante chante majistra tande yon vwa yon timoun dèyè pòt li a, li di, ki timoun sa k ap chante dèyè a? J'avais 14 ans, j'avais que 14 ans. Ok? J'avais pas d'expérience, j'avais rien du tout. J'avais que ma voix et mon innocence. I always says that. Mwen toujou di sa, ok? So, kounye an mwen chante nan dèyè pòt la, majistra mande pou yo rantre avè m. Lè m rantre, mwen di, bonswa, mwen rele Anie Alerte, m patisipe nan konkou ki rele Digicel Stars, m ap reprezante Dèlma, m ta renmen Dèlma sponsorize m. Majistra di, men, se yon ti bebe w ye, sa w ap, sa w vin chèche nan meri a? Li di w poukont ou? M di wi, je suis toute seule. M di m vin poukont mwen, m ap chèche sponsor, Paran m fè tout sa yo te kapab deja, yo pa gen kòb ankò pou yo ede m, e mwen m bezwen kontinye nan konkou an, fòk nou ede m. So majistra di, je vais t'aider, mais tu dois chanter pour moi. Fò m konnen nan kisa m pral envesti lajan m nan. Timoun, mwen leve, mwen chante kont mwen pou majistra. Lè m fin chante pou majistra a, oke, epi majistra di m konsa ke, oke, ou mèt vini nan vandredi pwochen, m ap ba w kòb pou w kapab vote tèt ou. Men, m te gen yon zanmi m, M pap site non l, paske m son moun depi m fèt mwen onèt, m son moun mwen toujou sensè avèk moun, lè m renmen w, lè m di yon moun mwen se zanmi w mwen toujou zanmi w ak tout kè m. So mwen te gen yon zanmi mwen, m al pale a zanmi m nan, paske zanmi m nan te nan Digicel Stars tou, m al kay zanmi m nan, m di zanmi m nan konsa, oh m pale a majistra a wi, majistra di l ap ban m kòb vandredi si Dye ve, pou m voye dèyè kòb la pou mwen paske li pap ka ban m kòb la men fò m voye yon granmoun pran kòb la paske s on chèk l ap ban mwen e pou m kapab vote tèt mwen. Li menm li te nan konkou a. Li voye papa l, kòm papa l t ap travay nan meri a, li voye papa l al pran kòb la sou mwen devan m sou non m. So kounye an, yo ale, yo pran kòb la. Se di m pèdi kòb premye semèn nan. Lè m rive nan Rex Théâtre, lè m rive, se la yo te konn fè konkou an alepòk. Lè m rive Rex Théâtre, Valérie di m konsa, Annie, m semèn sa a moun pa vote pou ou menm, ou pral tonbe wi. M tonbe kriye, m di Jezi, m di men Valérie, m al chèche sponsor tout kote, majistra te di l ap ban m yon kòb, gen yon moun ki kouri al pran kòb la anvan m, bagay konsa m pa konn kisa pou m fè. Pou kisa pou m fè bagay konsa. Epi l di men m pa gen, m pa konnen. Epi m di semèn sa m ap fin pase m ap tounen kot majistra ankò. M fin pase timoun mwen tounen kot majistra. Mwen di majistra a bon, mwen mande w sponsò ou pa vle ban m sponsò, e m pral yo pral voye m ale kounye a paske m pa gen ase vòt, bagay konsa. Epi majistra di m kòman w pa gen ase vòt la mwen ba w 2000 dola. M di non, se pa mwen non ki te gen 2000 dola, se yon lòt moun ou te bay 2000 dola. Ebyen vrèman vre. Li di m ok, apati de jodi a, ou p ap mache nan lari ankò. Majistra Wilson Jeudi mwen toujou di l. Se on moun ke mwen genyen on lwayote e yon I'm grateful for. Paske se grenn moun a 14 an, ok, ki te deside ban m on chans. Lè li wè ke mwen gen talan li vle ede m, J'avais que 14 ans. Li deside, li ban m on chans, li di m apati de jodi a m ap ba w on chofè, m ap ba w sekirite, ou pa gen pou mache mande pèsonn ankò, paske m deside m ap pran w sou responsablite m. Se lè sa yo te soti gwo pankad, Annie se pitit Dèlma ann kore Annie Alerte nan Digicel Stars la. Depi lè sa, Wilson ban m 2 chofè, Li ban m pwofesè vwa, li ban mwen sekirite. Depi lè sa a, m pa janm nan mache mande vòt ankò paske meri a te vin pran m an chaj. Kite, kite, kite yo pale. Kite, kite yo wè w. So, va regarder la vidéo sur YouTube. La vidéo est sur YouTube, la chanson est partout. Il faut aller acheter la musique, il faut aller chanter la musique. Mwen menm, mwen m toujou di nou sa. Gen anpil atis nan Etchenmay la m konnen lè yo soti yon mizik, yo gen yon pil wobo k ap mete views pou yo. Moi, je ne fais pas ça. M pa vle antre nan dosye sa paske mwen, mwen gen fanatik, m gen moun ki kwè nan mwen. Je travaille, je vais au studio. Maintenant, c'est à vous. Maintenant, c'est votre job. Se travay pa nou kounye pou n fè mizik la mache. M pa pral peye ankenn booster, m pa pral peye ankenn moun ki pou gade videyo. Mwen menm se pou nou m te travay, m fè travay pa m nan kounye a nou menm kounye a. Kite, kite yo gade w k ap vanse. Kite, kite yo dèyè w. Oh, kite yo dèyè w. Chak fwa w wè solèy leve, pran chans ou briye avè l. Depi w jwenn fòs pou mache, avanse w ka pouse zèl pou vole. Menm si gen moun ki vle w tonbe, w ka rive. Pa koute haters yo, just kite, kite, kite yo pale. Kite, kite yo wè w. Chak fwa w wè solèy leve, pran chans ou briye avè l. Depi w jwenn fòs pou mache, avanse w ka pouse zèl. Oh, that's great. I'm playing in Hollywood, Fort Lauderdale tonight, babe. Oh, I'm coming to support you, my dear. M pa kale kò m, m pou yon gwo son mayok sou mwen. M pa kale kò m, timoun. Se pa vre, m pa kale kò m. King, al travay, tande. Gen jeu sa y ap tann wi. Sarah voye bizou pou ou. M voye bizou pou Sarah tou. Annie, ou se atis feminen m pi renmen. Oh, thank you. So, e youn nan rezon ki fè m kontan, malgre mizik la 200 konbyen, 200 konbyen mil views kounye an, li vle di anpil bagay pou mwen paske nou konnen lè m te kòmanse avèk YouTube mwen an, m te gen yon YouTube ki te gen plis ke 20,000 subscribers, but unfortunately m te pèdi YouTube la. So lè m ap sòti mizik sa, manager m nan te yon jan pè paske timoun, si mwen di nou sakrifis ki dèyè mizik sa, nou t ap gen plis anvi pou n al tande l, nou t ap gen plis anvi pou n al fè lòt moun tande li. Paske mizik sa gen anpil sakrifis, anpil san, anpil kriye ladan l, anpil, anpil, gen de sakrifis ki gen nan mizik sa ke m pa menm ka di menm. Se di ke se nan nivo sa. So, lè m ap sòti mizik la, manager m te panse ke kòmsi it was gonna be very hard for me pou m mete l sou paj, sou nouvo paj YouTube mwen an. Li te di m, Annie, paske nou pa gen anpil moun k ap swiv nou sou YouTube, pito nou mete l sou paj YouTube yon lòt moun, konsa, whatever, whatever. I was like, no, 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 I'm not doing that. M di konsa, n ap fè l, n ap poste l sou paj pa nou. Paske mwen fè fanatik mwen konfyans, mwen konnen kijan fanatik mwen ye. Annie, silvouplè, fè yon mizik ak Koudi Boy trè byento. Mwen konnen kijan fanatik mwen ye, mwen konnen kijan fanatik mwen renmen m. So, m pa gen pou m pè. Paske m konnen m gen fanatik, m pa gen rezon pou m pè. So, mwen mete videyo a deyò sou yon YouTube ki te gen 0 subscriber.